chans pou gade videyo sa. Mezanmi, jan nou konnen deja, nou konnen bò isit lan, kèlkeswa sa k ap fè aktyalite, nou toujou fè yon fason pou nou pote l ba ou, pou nou fè w konnen, pou nou mete w sou men w. Jodi a nou vini ansanm avèk yon gran zen k ap fè aktyalite sou entènèt la, kote zen sa vrèman cho sou entènèt la. E se konsènan de Bèbèt ansanm avèk Fednaelle François. Mezanmi, m vin fè yon bèl ti pale ansanm avè nou. Ou menm ki santi pral gen bagay, e m p ap ba nou manti, m santi m gen nan djakout mwen pou nou. Premyèman, sa w fè, abòne ansanm avèk chanèl la, ou menm ki poko abòne l. Ou menm ki abòne deja, ba nou yon like, kite yon kòmantè pou ankouraje nou ak travay sa ke n ap fè a ki vrèman enpòtan, ki se vin enfòme w de tout aktyalite k ap pase. Mezanmi, bagay la myèl la nan moman m ap pale ansanm avè nou an, bagay la myèl la, dosye Bèbèt sa ansanm avèk Fednaelle François. Gen anpil moun ki pa konnen l, konsa tou gen moun ki konnen l. M pral fè yon ti ale de lwen pou m ka vini de prè ansanm avè nou sou dosye sa. An premye lye m ap fè nou konnen, se Fednaelle François ki entegre Bèbèt nan sinema. Se li menm ki met Bèbèt nan sinema ki fè Bèbèt, moun vin rekonèt Bèbèt ki fè kounye a nou wè l kòmanse ap just lage pwojè sou chanèl pa l, li kòmanse ap frape kif kif nan sinema, ki se yon bèl travay ki bon pou sinema a kanmenm. Men, gen anpil ti pale ki toujou ap fèt, anpil ti pale ap fèt anba anba, anpil ti pale ap fèt. Men pi gwo dosye ki koz zen sa ap bouyi la nan moman m ap pale ansanm avè nou an la, se paske nan pwochen pwojè Fednaelle pral gen la ki se Dora, Fednaelle gen moun li pa rele ladan. Bon, ban m vin dirèk. M pa nan gen moun. Ban m vin dirèk avè nou pou m ba nou zen an klè. Fednaelle gèlè ap mete Bèbèt sou ban. Bèbèt gèlè ap pran ban nan Dora. Bèbèt pap sòti nan Dora. Sa vle di Bèbèt pap jwe nan Dora. Nan pwojè Fednaelle pral vini ansanm avè pou nou la trè byento ki se Dora Bèbèt ap sou ban ladan nou pap jwenn Bèbèt ladan. E koze a li senp Fednaelle se yon moun ki pa renmen pran desizyon. Moun ki ap swiv Fednaelle, moun kap viv nan antouraj Fednaelle ka wè sa map di an. Fednaelle se yon bon moun. Li pa renmen pran desizyon. Depi ke w wè Fednaelle pran yon desizyon, konnen se paske sa a rive twòp pou li ki fè l chwazi pran desizyon sa. Mezanmi jan w wè m ap di nou an, nan Dora ki pral sòti trè byento, nou p ap wè Bèbèt ladan l. Sa gentan fè nou santi se ke Bèbèt gen yon liy l ap pran ki pa fè Fednaelle plezi, ki pa bon pou staff la. Epi daprè gran enfòmasyon ke nou genyen de bòn sous, Bèbèt menm gen ti team pa l. Sa vle di li gen gwoup pa l. Bèbèt gen ti gwoup pa l, li gentan kòmanse ap prepare. Sa vle di Bèbèt vini avèk yon misyon. Bèbèt pa sèlman vini avèk yon misyon pou l frape avèk team Fednaelle la sèlman, men l te vini ak yon misyon pou l vin gen popilarite epi li menm pou l frape a tèt pa l. Daprè analiz nou fè, nou wè se sa li ye. E gen yon lòt ti enfòmasyon de bòn sous ankò nou genyen ki fè nou konnen. Dènyèman la, Bèbèt te sòti Ayiti, Bèbèt t al Ayiti. Ou konnen depi moun yo trè souvan yo antre nan moman rèd konsa nan sinema, yo toujou fè fason pou y ale Ayiti. E daprè enfòmasyon nou, Bèbèt te ale Ayiti. E depi ou tande l te ale Ayiti la, se ke l al mete jip li nan tay li pou l antre nan bagay, nan batay la, ak tout kò l. Pou l fouye tout kò l nan batay la, nan sinema, nou konn kijan batay la ye, kijan game nan ye deja. Se sa menm. Enben, se touswit apre Bèbèt sot Ayiti a, genlè fonksyònman yo kòmanse chanje. Bagay yo kòmanse chanje, malgre bagay yo te konsa, men bagay yo vin pi mal. Bagay yo vin pi mal. Li vin ap mal fonksyone, fonksyònman yo, staff la vin wè fonksyònman yo pa bon pou li. Se rezon ki fè mwen di nou, mezanmi, nou pap jwenn Bèbèt nan Dora. Jan w wè m di nou an mezanmi, Fednaelle pa pran desizyon sa konsa. Li pa pran desizyon konsa. Bèbèt gen team ni k ap travay pou li nan moman an. Bèbèt pap vin pou jwèt. Bon, Bèbèt menm la a ki pap patisipe nan Dora jan w wè m di nou an, Fednaelle deja mete Bèbèt atè nan Dora, nou pap wè Bèbèt nan Dora. Bagay la pral konplike la mezanmi, gen zen wi mezanmi. M oblije pran ti chèz ba m pou m rakonte nou zen an. Ou menm tou, pran ti chèz ba w pou w ka tande zen, gen zen nan la repiblik mezanmi. Sa vle di la, Bèbèt li menm, li pral konn kijan la pou l degaje l la pou l mete pye l deyò, pou l frape. Kif kif pou moun ka toujou wè l. Se konsa bagay yo ye mezanmi. Men bèbèt la, li pral la sou tèren an la, li pap ka antre nan ekip sa a la, jan wè m di nou an, ki se ekip Dora. Deja bèbèt pap ladan. Nou pa konn kijan bèbèt pral kanpe la. Èske li pral kanpe an bon Ronaldo oubyen an Messi sou tèren an la? Pou n wè kijan l pral abòde dosye a. Men sa ke m ap fè nou konnen mezanmi, Fenbez, Fedlame a, Fednaelle gon Fenbez ki vrèman solid mezanmi. Kèlkeswa moun nan moman an k al kanpe anfas Fednaelle, m p ap ba w manti mezanmi, li p ap bon pou ou. Se youn nan pi gwo erè yon moun te ka fè nan vi l si l al kanpe anfas Fednaelle nan moman sa la. Paske an premyèman, Fednaelle gen yon solid, gen yon staff solid, e l gen yon fanbase solid. Fanatik yo kwè nan li, nan moman an la se moman Fednaelle li ye. Vle ou pa vle, moman an se moman Fednaelle li ye. Mwen m pa vini pou m vin voye moute, men m just ti ribrik sa m kreye l yon fason pou m eklèsi bagay yo e pou m anonse nou kèk bagay ke nou pa konnen. Esansyèl yo m vin pote yo pou nou. Mezanmi, bagay yo konplike anpil anpil la. Gen zen, gen zen. Ret branche sou chanèl sa ou menm ki toujou vle konn zen yo, ki vle toujou konn tout sa kap pase, tout aktyalite yo. Ret branche la ou pap regrèt. Nap toujou baw zen yo. Mezanmi nan moman la, tèt bèbèt cho. Bagay yo konplike nan men bèbèt. Paske yon moun kanpe anfas Fednaelle, se pap ti bagay piti. Lap panse kisal dwe fè ak kisal pa dwe fè nan moman. Bèbèt lage la kòmsi l sou bann touch lan la, l ap eseye wè pa ki mwayen, pa ki fason pou l fè pou l moute tèren. Kòm li deja gen team pa l, li pral wè la kanmenm fason l pral fè la pou l frape rèd rèd a team li an pou l wè ki rezilta l ka pote. Men, se vrèman difisil mezanmi pou yon moun ou kanpe anfas Fednaelle nan moman an paske moman an se moman Fednaelle li ye, se moman Fedlame li ye. Fedlovèz yo se moman pa yo l ye. Fednation yo se moman pa yo l ye mezanmi. Ebyen mezanmi, ou menm ki vle toujou konn aktyalite yo, konn ti zen yo, pa neglije abòne ansanm avèk chanèl la, paske m ap toujou pote yo pou ou pou m fè w konnen kòman bagay yo ye. Paske chak tan bagay yo update m ap pote yo pou ou mezanmi. Pa neglije abòne. Pataje bay zanmi w. Se la nap mete yon fen ansanm avèk videyo a. Nap rekwaze ankò nan yon lòt videyo. Tchao!